Sa k ap fèt, sa k ap fèt familia, kòman nou ye? Bon, m espere nou trè byen. Bon, jan ke nou konnen deja, non pa m ki se Ròl, se mwen k ap jere kanal sa ki se Estrellas 27. Jounen jodi a mwen pote yon videyo pou nou. Bon, videyo sa m pote a, m panse se yon videyo k ap enterese anpil moun. Jan ke nou konnen deja, m konnen Meksik se yon lye ke anpil Ayisyen ta vle vin ladan l. Ta vle, se pa tout Ayisyen vrèman, men m konnen nan tèt anpil Ayisyen yo ta renmen vin Meksik. Meksik se yon bèl peyi, se yon kote moun ka vin fè touris, vin vizite, gen anpil bèl pozisyon ke si yon moun vin vizite isit Meksik, ke ou p ap regrete. E nou konnen deja tou, nou konnen pa ki mwayen ke anpil Ayisyen ta renmen vin Meksik, e poukisa tou, sa vle di men ke m pa bezwen repete sa yo nan videyo a. Bon, kisa m vin pale nan videyo sa? M vin eksplike pa ki mwayen yon moun kapab antre Meksik, kèlkeswa moun sa li te an Ayiti, oubyen li te Chili, oubyen li te Brezil, la m pral ba nou pa ki mwayen ke moun sa kapab fè yon demand viza pou jis pou l kapab rantre Meksik. Sa vle di, m pa yon ajan, jan ke m kapab di nou, m pa yon ajan k ap bay moun viza, men sèlman m gen kèk konsèy oubyen tou m gen kèk mwayen ke m kapab eksplike moun nan, sa vle di kòman m kapab ede moun nan jere zafè dokiman ni, si toutfwa moun nan ta vle al fè demand viza, kisa moun sa bezwen, kisa moun sa bezwen pou jis pou moun sa. Kòm nou konnen deja, Meksik se yon peyi ki vrèman strik anpil nan zafè imigrasyon. M panse anpil nan nou deja konn sa, Meksik vrèman strik nan zafè imigrasyon. Se sa k fè, lè yon moun pran desizyon ke ou di w ap vin Meksik, kit se te pou vin fè touris, gen anpil prekosyon moun sa sipoze pran. Dakò? Sa vle di, m p ap pale espesyalman avèk Ayisyen, m ap pale avèk nenpòt moun, nenpòt nasyon li a ki vle vin isit Meksik tankou touris. Sa vle di gen anpil prekosyon fòk moun sa pran paske nan zafè imigrasyon, Meksik lan vrèman strik anpil, anpil, anpil. Sa p ap etone w vole avyon oubyen ou soti Brezil, Chili, ou rive nan èpòt Meksiko a, yo retounen w bak kèlkeswa w te gen yon viza nan men w, ou pral di kòman sa fè fèt, sa vle di sa a se yon bagay ki fèt nòmal, nòmal, nòmal Meksik. Sa vle di yon viza, yon moun gen yon viza touris pou antre Meksik, sa pa vle di ke moun nan ou ap antre Meksik pou sa. Sa vle di, m panse, lè w lib pou antre Meksik, se lè w rive, lè w fin mete so sa pou yo di w wi, yo mete so pou rantre Meksik, se lè sa ou kapab di wi, mwen rantre Meksik. Men gen yon viza, oubyen Meksik, oubyen Chili, eskize, Chili oubyen Brezil, an Ayiti, yon viza touris pou vin Meksik, ou nan avyon, sa pa vle di ke w ap antre Meksik pou sa. Dakò? Sa vle di, se de sa yo ke mwen vle, m pral pale nou nan videyo a. E sa k fè tou, m ap toujou envite nou abòne nou avèk chanèl la. Se yon chanèl k ap gen anpil, anpil, anpil enfòmasyon sou zafè Meksik. Ok, jan ke m te pwomèt li deja, jodi a m ap vin pale de viza. Vin pale de viza, kòman sa vle di, vin eksplike kòman moun kapab fè pou jwenn yon viza, yon viza touris, espesyalman yon viza touris pou l antre o Meksik. Ok, jan ke nou konnen deja, nòmalman pou yon sitwayen ayisyen antre o Meksik, li nesesè fòk li gen yon viza. E nan okenn ka, Meksik pa bay viza jan ke anpil lòt peyi fè l. Sa vle di gen peyi, se lè w rive nan tèritwa w lan, epi apre sa yo mete yon viza sou paspò w. Men nan okenn ka, Meksik pa fè l. Sa vle di depi sitwayen an Meksik mande fòk nasyon, sa vle di, pa egzanp, m ap pale espesyalman avèk Ayisyen, sa vle di, ou konnen yon Ayisyen li nesesè fòk li gen yon viza, sa vle di si moun nan deside pou vin Meksik, depi kote moun nan ye a, moun nan sipoze fè demand viza e moun nan sipoze gentan gen viza sa sou yon sitwayen ayisyen gen yon viza pou l antre o Meksik. Men sa vle di, pou m presize pou nou, m ap pale de yon sitwayen ayisyen ki gen yon paspò òdinè, m p ap pale de moun ki gen yon paspò diplomasi, lòt tip de paspò yon moun kapab gen. M ap pale espesyalman avèk yon sitwayen ayisyen ki gen yon paspò nòmal, yon paspò òdinè. Ok, jan ke nou konnen deja, chak règ gen esepsyon, sa vle di m panse gen lòt fasilite ke yon sitwayen ayisyen kapab antre o Meksik san ke yo pa mande l viza. Sa vle di nan sa ke, nan ka sa yo ke m pral di la, si toutfwa ou menm k ap gade videyo sa, ou se yonn nan moun ki aplike nan sa ke m pral di yo, sa vle di ou menm ou deja gen fasilite a pou antre o Meksik san ke yo p ap mande w yon viza. Ok, ki sitwayen ayisyen kapab antre o Meksik san viza? Sa vle di yon sitwayen ayisyen ki gen, sa vle di jan ke nou konnen deja avan tou, sa vle di fòk moun nan gen yon paspò. Sa vle di tout moun konnen nenpòt kote ou prale a, fòk ou gen yon paspò. Sa vle di gen anpil peyi antre peyi yo pa konn mande paspò, yo konn sèlman mande yon kat idantite, men sa vle di m ap pale nou menm Ayisyen, sa vle di m panse pa gen kenn peyi ki ba nou fasilite sa pou nou antre san ke nou pa bezwen viza, san ke nou pa bezwen paspò, eskize. Ok, sa vle di jan ke nou konnen deja fòk moun nan gen yon paspò, sa vle di yon paspò ki valide, ki pa yon fo paspò, e yon paspò tou ki pa ekspire. Ok, sa vle di m pral di men ki fasilite moun sa yo kapab genyen, sa vle di sitwayen ayisyen, m pral repete kèlke bagay si toutfwa moun sa li menm nan ka pa moun nan, moun nan gen bagay sa yo, li menm li kapab rantre o Meksik san viza. Ok, yon sitwayen ayisyen ki gen yon viza Ozetazini, sa vle di yon viza ameriken, moun nan gen yon viza ameriken ki gentan fè plizyè fwa Ozetazini deja, li ale li retounen. Moun sa li menm, li gen aksè pou l antre o Meksik san ke yo p ap mande l viza. Avèk tou, si moun nan se yon sitwayen ayisyen k ap viv Ozetazini, ki gen rezidans pèmanan Ozetazini, moun sa osi li kapab antre isit o Meksik san ke yo p ap mande l viza. Ok, de mèm tou, si toutfwa moun nan se yon sitwayen ayisyen ki. ki o Japon, sa vle di moun nan gen rezidans pèmanan Japon an, moun sa kapab antre isit o Meksik ankò san viza. De mèm pou Kanada, si toutfwa moun nan se yon sitwayen ayisyen ki Kanada, ki gen rezidans pèmanan Kanada, moun sa osi kapab antre isit o Meksik san ke yo pa mande l viza. Epi tou, si toutfwa moun nan se yon sitwayen ayisyen k ap viv nan youn nan peyi sa yo ki nan espas Schengen nan, sa ke nou konnen Ewòp deja, moun sa kapab antre isit o Meksik san ke yo p ap mande l viza. Ok, sa vle di m panse gen anpil lòt peyi toujou ke mwen pa mansyone nan videyo sa, e sa vle di mwen pa mansyone Chili paske an rezon kounye a la aktyèlman la, moun yo li vrèman difisil, Ayisyen ki sot o Chili yo pou yo antre o Meksik, sa vle di kèlkeswa moun nan te gen rezidans pèmanan Chili, sa vle di li vrèman vrèman difisil. Sèt moun nan ap vole de Chili pou l antre nan èpòt Meksiko a, men rantre pou yo ba l so a, sa vle di sa vrèman difisil. E sa k fè mwen pa mansyone l paske m panse sa pa gen yon semèn la ke mwen t ap tcheke vrèman sou sit imigrasyon. M pa vrèman wè Chili a, yo pa mete Chili a ankò, se kèk peyi sa ou wè ke mwen mansyone a ki se Kanada, Japon, Etazini epi peyi ki fè pati Ewop yo. Sa vle di se peyi sa yo mansyone, men tankou Chili, yo pa mansyone Chili, si toutfwa yon Ayisyen gen rezidans Chili a, ke li kapab vini. Men jan ke nou konnen deja yo te gen posiblite a pou yo vini, men aktyèlman la bagay yo tèlman, tèlman, tèlman konplike, ou gen dwa achte tikè a, tikè a pèdi paske yo fasil pou yo retounen w. Ok, sa vle di m panse. Nan tout done sa yo ke m bay la, si toutfwa ou se yon sitwayen ayisyen ki gen youn nan bagay sa yo, sa vle di ou deja konnen fasilite a pou vini isit o Meksik la san viza, ou deja genyen l. Men planifikasyon de vwayaj la, sa se yon lòt bagay. M panse jan ke m di nou an, videyo sa m ap pale sèlman pa ki mwayen moun nan kapab jwenn viza, men m panse nan yon lòt videyo mwen pral pale nou kòman moun kapab planifye yon vwayaj pou vin o Meksik. Paske nou konnen gen viza Meksik la se 1, planifye vwayaj pou antre a se 2. Dakò? Men si toutfwa ou pa gen yonn nan sa ke m di ou la, sa vle di m panse m ap konseye ou rete gade videyo a jiska lafen, sa vle di m pral eksplike pa ki mwayen ke moun sa ka li menm li kapab jwenn viza. Ok, jan ke m te di nou l deja, li nesesè pou yon sitwayen ayisyen gen yon viza pou l antre o Meksik. Men sa vle di m panse talè a m te gentan mansyone kèk fasilite ki genyen ki ka pèmèt yon sitwayen ayisyen isi antre o Meksik san ke yo pa mande l viza. Men si toutfwa ou menm k ap gade videyo sa, ke nan tout sa ke m sot di yo la, ou pa yonn nan moun sa, ou pa fè pati yonn nan moun sa, e ou pa gen yonn nan bagay sa yo ki ka pèmèt ou antre isit o Meksik san viza, ou se yon moun ki sipoze al fè demand yon viza, men ok, m panse m konseye nou, m konseye nou rete nan videyo a, m panse mwen m pral eksplike nou pa ki mwayen ke ou kapab al fè demand viza e kisa w ap bezwen pou al fè demand viza sa. Sa vle di jan ke m te mansyone deja depi nan entwodiksyon an, ke mwen pa yon ajans, sa vle di m ka toujou konseye w, m kapab toujou di w kisa w ap gen bezwen pou al fè demand viza sa. Men jan ke nou konnen deja, viza touris, sa vle di, m panse, chak peyi li menm li gen pwòp egzijans pa l li fè pa rapò avèk yon lòt peyi, lè ke sitwayen peyi sa li menm pral mande viza pou l ka antre nan peyi pa yo a. Sa vle di, jan ke nou konnen deja, sa vle di, depi se viza touris, gen anpil bagay, se bagay ki komen, men sa vle di gen yon seri de egzijans ki fèt tou, li fèt pa rapò avèk relasyon peyi ak peyi, ok? Ok, si toutfwa ou menm ou Meksik oubyen ou, eskize pa Meksik, ou an Ayiti oubyen Chili oubyen Brezil, sa vle di m pral eksplike pa ki mwayen e kisa w ap gen bezwen pou t al fè yon demand viza. Ok? Bon, jan ke nou te pwomèt li nan kòmansman videyo a ke nou te di nou videyo sa nou ta pral baze l sou pa ki mwayen nou pou yon moun te kab fè demand viza si toutfwa moun nan an Ayiti oubyen Brezil, Chili, e kisa moun sa t ap gen bezwen pou l te antre anbasad Meksik lan pou l t al mande viza. Men jan ke nou te gentan eksplike l deja nan kòmansman videyo a, m panse gen plizyè tip de Ayisyen ki pa bezwen viza pou yo rantre Meksik. Sa vle di nou te gentan mansyone ki tip de moun moun sa yo ye e kisa moun sa yo genyen ki koz yo pa bezwen yon viza pou yo antre Meksik. Men nan ka ou menm k ap gade videyo sa ki pa t gen yonn nan sa ke mwen te mansyone nan kòmansman videyo a, sa vle di nou pwomèt ou ke nan yon lòt videyo ke nou pral monte, m panse nan jou k ap vini yo, nan pral eksplike w kisa w ap gen bezwen ou menm pèsonèlman pou al fè demand viza sa. E sa k fè n ap mande w pou w abòne w avèk chanèl la epi aktive ti klòch lan si toutfwa lè ke nou mete lòt videyo a pou YouTube kapab avèti w di ke nou mete videyo a. Bon, m panse se tou pou videyo jodi a. M panse randevou a se. Avan m ale, m ap envite nou al koute gwo bout mizik sa avè m. Sa vle di se atis pa m, se atis prefere m, ki se Onzo, se yon jèn atis k ap evolye nan Meksik. Bon, m panse m ap lage link mizik lan, m panse m ap lage link orijinal la, kote nou ka ale, nou ka al sipòte misye sou chanèl li, sa ki se Onzo High Level, se yon atis k ap evolye nan Meksik. High Level Records. Chak weekend diferan fanm, ak patnè m n ap trip ansanm.